Yon moun ki fèt nan mwa janvye tou natirèlman funny. Yon moun ki fèt nan mwa janvye tou natirèlman komik. Se pa tout, m pa di se tout, men omwen w ap jwenn kèk grenn ki konsa vrèman. Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Byenveni sou chanèl la ou sou chanèl sa yo rele Chaîne Kreyòl, jan w ka remake deja. Jodi an se yon plezi pou mwen retounen back ansanm avèk yon lòt bèl videyo pou ou. Mwen konnen ke w ap renmen, w ap enjoy li anpil, anpil, anpil. Videyo sa li ap yon challenge. Challenge sa li ap genyen 12 videyo ladan l. Chak grenn videyo ki pral di 10 bagay ou dwe konnen de yon moun ki fèt nan tèl mwa. Avan menm mwen bay plis detay nan videyo a, kite mwen remèsye chak grenn nan nou an patikilye nan chanèl la. Byenveni ansanm avèk ou menm nan chanèl la ki fèk abòne, nou di w mèsi ou lakay ou. Mèsi ansanm avèk ou menm tou ki te abòne depi o kòmansman, ki toujou la ansanm avèk nou. Mwa! E mèsi ansanm avèk ou menm tou ki pral abòne ansanm avèk chanèl la pandan w ap gade videyo sa. M espere ke videyo sa se youn nan videyo ki pral fè ou abòne ansanm avèk chanèl la. Pa bliye pataje chanèl la ansanm avèk yon zanmi w, yon fanmi w pou chanèl la ka grandi. Deja nou prèske ansanm avèk 20 000 abòne. Oh my God! 20 000 abòne, prèske 20 000. Talè nou pral pran 30 000 abòne. Sa fè m plezi anpil, anpil, anpil. Anba videyo sa, sa w gen pou w fè, ou gen pou w kite yon like, yon kòmantè, pataje l ansanm avèk yon zanmi w, yon fanmi w. Pataje videyo ansanm avèk 5 moun nan kontak ou. Epi, ekri m di sa yo, mwen pataje videyo ansanm avèk 5 moun. Ok? Yes. Jan mwen di nou an, videyo mwen ap kòmanse jodi an la, li ap yon challenge. Challenge ki pral pale de sa ou dwe konnen sou yon moun ki fèt nan tèl mwa. San pli tade, an nou kòmanse ansanm avèk videyo wa. Di nou an, videyo an, li se yon challenge. Mwen pral bay 10 sa ou dwe konn de yon moun ki fèt nan mwa janvye pou jodi an. E lè m tounen ankò, mwen pral bay 10 sa ou dwe konnen de yon moun ki fèt nan mwa fevriye. Mwen p ap bay tout nèt ansanm. Yon ti bagay nou dwe konnen. Sa m pral di yo la, se pa 100%. Yo pa 100%, tout nèt se 100%. Yes, se sa m pral di. M konnen nou, talè nou pral di, oh, sa yo, sa se afè pa w ap bay. Yes, sa se afè pa m, ok? Chèche afè pa w tou. Yes, yeah, li pa 100%, li pa 100% verite, se sa li dwe ye. Come on. M pa Bondye, m pa t ap ka bay 100%, men ki sa yon moun dwe ye. Men, omwen 70 a 75% li vrè, ok? Li vrè. Ok? N ap pran ti poz, n ap tounen. Yes, jan mwen di nou an, an nou kòmanse ansanm avèk videyo a. An kòmanse? Yes, ok. Nan ki mwa nou ye la? Nou nan mwa mas. Ok, ki mwa ki premye mwa? Janvye. An nou kòmanse a janvye. Si nou wè m ap gade, se mwen te ekri yo. M te ekri yo nan papye. M pa vin voye monte, m te ekri yo nan papye. Plim mwen nan men m, tout afè m nan men m. M ap pote leson pou nou. Prenez note. Ok, n ap kòmanse ansanm avèk mwa janvye. Premye bagay ou dwe konnen de yon moun ki fèt nan mwa janvye. Mwa janvye, nou konnen janvye, apati de janvye, nou nan ivè, ok? Nou nan ivè, m swete mwen, si se pa sa, yon moun wa ekri anba videyo a pou l di m kisa li ye, paske m pa konnen. Nou nan ivè lè nou nan mwa janvye. E owoskòp yon moun ki fèt nan mwa janvye, nou konnen prèske mwa yo, chak mwa prèske vin genyen 2 siy owoskòp ladan li. M ta renmen pran san pou mwen eksplike nou pou nou jis konprann sa m ap di an. Ok, pa egzanp, lè n ap pran siy owoskòp mwa janvye, li pa kòmanse apati de premye janvye. Owoskòp pa kòmanse apati de premye, ok? Siy owoskòp mwa janvye, li kòmanse lè w pran de 22 desanm a 19 janvye, li gen yon siy. Ok, kounye a, lè w pran de 19 janvye a 18 fevriye, li genyen yon siy. La, ou vin jwenn prèske 2 siy owoskòp nan mwa janvye. De 22 desanm a 19 janvye, li se Kaprikòn. Siy nan se Kaprikòn, e de 19 janvye a 18 fevriye, siy nan se Vèso. M ap mete desen an la pou ou ka wè li. Sa vle di, yon moun ki fèt nan mwa janvye, li ka gen chans pou li gen youn nan owoskòp sa yo. Se swa li Kaprikòn oubyen li Vèso. Kòm mwen pa fè videyo apati de owoskòp lan, m ap fè videyo nan mwa, m ap jis mete yon moun ki fèt nan mwa janvye, se swa ou Kaprikòn oubyen ou Vèso. Èske nou, m swete nou konprann sa mwen di an. Yon moun ki fèt nan mwa janvye, swa li Kaprikòn oubyen li Vèso. Paske apati de 22 desanm jiska 19 janvye, li gen youn. E apati de 19 janvye a 18 fevriye, li gen youn. Swa ou Kaprikòn oubyen ou Vèso. M espere mwen klè pou tout moun pou nou pa di m nou pa konprann. Si on moun ou pa konprann, jis ekri anba videyo a e mwen ka fè yon videyo apa ki pou pale de owoskòp. M panse mwen ap fè sa kanmenm. M panse m ap fè sa. M ap fè yon videyo kote ke mwen ap byen pran san m pou mwen eksplike de owoskòp. Yon moun ki fèt nan mwa janvye, moun sa li tou natirèlman funny. Tout sa l fè, w ap jwenn li pi fasil yon moun ki fèt nan mwa janvye, menm pete l pete, li fè moun ri. Yes, yon moun ki fèt nan mwa janvye, li tou natirèlman funny. Dezyèm bagay ou dwe konnen de yon moun ki fèt nan mwa janvye. Yon moun ki fèt nan mwa janvye, kòmsi w wè moun sa pa janm fin grandi. Nan ki sans? Lespri moun sa toujou timoun. Moun sa toujou timoun nan may li. Menm si li grandi, li gen 50, li gen 60 an, li toujou aji tankou yon timoun. Nan panse l, li toujou panse se yon timoun li ye. W ap jwenn sa anpil lakay moun ki fèt nan mwa janvye. Twazyèm bagay ou dwe konnen de yon moun ki fèt nan mwa janvye. Oh my God! Moun ki fèt nan mwa janvye toujou renmen kòmande, yo renmen lead. Yo toujou vle se yo ki pou lidè. Yo toujou vle se yo k ap kòmande. Depi yon moun renmen kòmande, ou mèt di, oh oh, moun sa l fèt nan mwa janvye. Moun ki fèt nan mwa janvye, yo renmen se yo menm ki pou alatèt. Yo renmen se yo ki pou devan. Yo renmen se yo menm ki pou chèf. Fò n chèche konnen si Jovenel pa fèt nan mwa janvye. Yes, yon moun ki fèt nan mwa janvye, li renmen kòmande, li renmen lead. Yon lòt bagay ankò, katriyèm bagay ou dwe konnen de moun ki fèt nan mwa janvye, yo renmen fè bagay crazy. Yo renmen fè bagay crazy, yon bagay san sans. Ou wè, yo jis fè l. Yo jis fè l. E akonpanye ansanm avèk sa, yon moun ki fèt nan mwa janvye, ou gen dwa wè li gen yon pwoblèm la, li fè yon bagay crazy pou l pase pwoblèm nan. Moun nan gen dwa gen yon bagay ki ap toumante l la. Pa egzanp, moun nan gen yon bagay k ap toumante l, li wè se plim sa k nan men l pou kase l. Li jis kenbe plim nan, li kase l, sa se yon bagay crazy li ye. Pwoblèm nan pa gen rapò ansanm avèk plim nan ki nan men w lan pou kase l. Ou jis fè yon bagay crazy. Moun nan, li wè li gen yon pwoblèm la, li gen dwa chita, e rale ou wè l ap rale cheve l. Li jis fè yon bagay ki crazy. Moun nan li gen yon pwoblèm la, ou wè l chita, li gen dwa se rad ki sou li a l ap manje pou pwoblèm nan li genyen an. Li jis fè yon bagay crazy pou l pase pwoblèm ni. Se senkyèm bagay ou dwe konnen de moun ki fèt nan mwa janvye. Sizyèm bagay ou dwe konnen de moun ki fèt nan mwa janvye, yo gen yon espri kreyatif. Yo renmen kreye. Jan mwen di nou an, si yo gen yon pwoblèm, yo kreye yon bagay. Yo gen yon espri de kreyativite lakay yo. Se sizyèm bagay ou dwe konnen de yon moun ki fèt nan mwa janvye. Setyèm bagay ou dwe konnen de moun ki fèt nan mwa janvye, oh my God, moun ki fèt nan mwa janvye, yo sovaj. Yo sovaj. Moun ki fèt nan mwa janvye, yo sovaj anpil, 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 anpil. Moun sa yo, yo vrèman, vrèman brit. Yo vrèman sovaj. Se sizyèm bagay ou dwe konnen de yon moun ki fèt nan mwa janvye. Setyèm bagay ou dwe konnen de yon moun ki fèt nan mwa janvye, yo pa trust moun fasil. Yo pito trust tèt yo. Yo pa trust nan, yo pa kwè nan moun fasil. Yo pa kwè nan moun fasil ditou, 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 ditou. Y ap kwè nan tèt yo. Ou te mèt te fè tout sa w kapab pou yo kwè nan ou, yo p ap kwè nan ou. Sa se yon bagay moun ki fèt nan mwa janvye, li menm, li genyen lakay li. E uityèm bagay ou dwe konnen de moun ki fèt nan mwa janvye, yo endepandan. Lè mwen di yon moun endepandan, yo pa renmen rete sou kont moun. Yo vle se yo menm ki pou bòs tèt yo. Yo vle se sou kont tèt yo pou yo ye. Se lè sa ou di yon moun li endepandan. W ap jwenn sa souvan lakay moun ki fèt nan mwa janvye sitou, yo se yon moun, gwoup moun ki trè trè endepandan. Yo pa renmen depann de moun, yo pa renmen se moun ki ap fè pou yo. Se youn nan kalite moun nan mwa janvye genyen lakay yo. Nevyèm bagay ou dwe konnen de yon moun ki fèt nan mwa janvye, yo gen anpil moun ki renmen swiv yo. Tankou jan mwen te di nou an nan kòmansman, moun ki fèt nan mwa janvye yo tou natirèlman funny. Yon moun ki funny, li toujou gen yon pakèt moun ki anvi swiv li. Ok? Se la nou vin retwouve sa, moun ki fèt nan mwa janvye, yo toujou gen anpil moun ki renmen swiv yo. Yo renmen gen, yo renmen kapte atansyon anpil moun. Ok? Se sa, konsa mwen te ka eksplike l. Yo renmen gen anpil moun ki ap swiv yo. Se youn nan bagay moun ki fèt nan mwa janvye genyen nan yo. Yo atire moun vè yo menm. Sa se yon bagay w ap jwenn bò lakay moun sitou ki fèt nan mwa janvye. Nan nevyèm bagay w ap jwenn, nevyèm bagay w ap jwenn lakay yon moun ki fèt nan mwa janvye, moun sa li toujou ta renmen vini yon medsen. Enkwayab, men vrè, mes amours. On moun ki fèt nan mwa janvye, li toujou, li gen chans pou li yon medsen. Li gen chans pou li vin devni yon medsen. Yon moun ki fèt nan mwa janvye, w ap gen anpil chans pou w wè moun sa li menm li vin devni yon gwo, gwo, gwo tonton medsen. Mezanmi, pa mande m ki kote m jwenn ansanm avèk yo, ok? Pa mande m ki kote m jwenn ansanm avèk yo. M ba nou yon bagay siprann. Wi, amen. Ok, pou fini, dizyèm bagay w ap jwenn bò lakay yon moun ki fèt nan mwa janvye, moun sa li onèt. Li onèt. Yon bagay, èske se vre? Yon bagay nou pa jwenn bò lakay, bon m pa pale. Yon moun ki fèt nan mwa janvye, w ap jwenn moun sa li fasilman pou li onèt. Lè yon moun onèt, ki egzanp m ka bay de yon moun ki onèt? Yon moun ki onèt, pa egzanp, mwen konnen mwen gen yon defo lakay mwen. E mwen pa pè pou mwen di, ok, wi, m gen tèl defo. M pa pè. M jis onèt ansanm avèk tèt mwen. M pa sere defo m genyen. Defo, lè w se yon moun ou pa sere defo ou genyen, ou jis onèt ansanm avèk tèt ou. Ou fè yon bagay, ou pa nan sere kisa w fè. Ok, pa egzanp, m te gen mari m, m twonpe mari m. Ok, mari m vin kote m, li mande m kont, m onèt ansanm avèk tèt mwen, m di ok, wi cheri, m te twonpe w la, mwen onèt ansanm avèk tèt mwen. Yon moun ki fèt nan mwa janvye, w ap jwenn moun sa li souvan, li onèt. Ok, li onèt. W ap jwenn sa souvan bò lakay yon moun ki fèt nan mwa janvye. Jan m te di nou an, èske m ta kapab pote yon ti degi pou nou? Ban m gade. Jan m ekri anpil timoun, m jis pa vle fè videyo yo long. M te ka jwenn pou m ba nou rive jiska 15. Men m pa vle, m pa vle fè videyo yo long, se sa k fè m ba nou 10 toujou. Ok? M ap kanpe la, m p ap bay plis toujou. Ok? M ap di mèsi ansanm avèk tout moun nèt ki te gade videyo a. Si w te renmen videyo a, kite yon like e kite yon kòmantè. Si w fèt nan mwa janvye, sa mwen di yo la, si w gen yo bò lakay ou, kòmante anba videyo a pou w di yes. Oubyen tou, si w konnen yon moun ki fèt nan mwa janvye, ou konnen ki gen sa m di yo la, ki konpatib ansanm avèk sa m di yo, kòmante anba videyo a pou ou fè m konnen èske mwen ap bay manti ou pa. Cause mwen menm m pa fèt nan mwa janvye. Mwa pa m nan m gen pou m rive sou li trè byento. Ok, ou menm ki ap gade videyo a, rete tann pou mwa pa w la rive. Tout moun ki ap gade videyo a la, yo pral jwenn mwa pa yo a. Lè mwa pa w la rive, kòmante anba videyo a pou w di èske mwen fè good job. Ok? Se la m ap mete fen ansanm avèk videyo a. Mwen kontan paske yo te ban mwen ti tan w pou te gade videyo a. M pa fè twò long. Mèsi, n ap kwaze nan lòt videyo a ki pral gen pou l pale de 10 sa ou dwe konnen sou yon moun ki fèt nan mwa fevriye. Rete tann, n ap vini. Bye tout moun.